Bonjou, byenvini nan emisyon pa w la, Meditasyon an Kreyòl. Jodi a, jan sa te di nan emisyon pase a, nou pral aprann e tire 16 leson nan liv Neyemi. Jodi a, nou ap wè premyè leson an ki se ki atitid mwen menm, ou menm, nou dwe genyen pou nou kapab genyen yon ide de pwojè. Wi, gen de moun ki souvan di, a se vre mwen wè gon sitiyasyon ki pa fè m plezi, se vre kominote ke m ap viv la, li nan yon sitiyasyon de tristès, se vre, men yo pa gen okenn ide de pwojè. M pa gen ide de pwojè, m pa wè sa m ta fè, m pa wè kijan m ta fè. Ebyen, jodi a nou pral wè ki atitid mwen menm ansanm avè w dwe genyen pou nou kapab enspire oubyen genyen yon ide de pwojè oubyen jwenn yon solisyon pou yon pwoblèm, yon bezwen kèlkonk ke nou kapab obsève swa nan kominote ke n ap viv, swa nan mond lan, oubyen kèlkepa dot. Ok, donk, repons a kesyon sa a, n ap jwenn li nan Neyemi premye vèsè 1 a 3. Donk, m p ap li l, men m envite w al li l. Nan Neyemi premye vèsè 1 a 3, nou jwenn Neyemi ki t ap poze Anani, yon frè li, yon jwif parèy li, kesyon sou kòman jwif yo ye a Jida. A note ke Neyemi, li pa t a Jida li menm, li te an depòtasyon, li te nan yon lòt peyi. E pandan ke l nan lòt peyi a, se vre, li se echanson wa, se vre, sitiyasyon Jerizalèm pa two konsène l dirèkteman, dan le sans ke l p ap sibi de jan sitiyasyon an ye fizikman, men li te pote enterè a Jerizalèm. Se kòmsi m ta di w, ou se yon Ayisyen, men ou Ozetazini, oubyen ou o Kanada. Donk, ensekirite a, se vre kèlkepà, li pa fè w plezi. Se vre kèlkepà, li afekte fanmi w ki ret nan peyi a. Men dirèkteman, ou pa two konsène. Dirèkteman, sa pa two atenn ou, swa jan sitiyasyon an ye a. Men toutfwa, a la manyè de Neyemi, kisa w wè, ou toujou pote enterè. A kijan peyi m ye? Gad nan ki sitiyasyon peyi m ye? Ebyen, se la nou pral reponn avèk premyè kesyon an e nou pral tire premye leson nou de liv Neyemi. Ki atitid mwen dwe genyen pou mwen kapab gen yon ide de pwojè? Ebyen, mwen dwe pote enterè a kominote, pote enterè a pwochen m, pote enterè a anviwònman m, a tout kominote m oubyen lòt moun, kòman lòt moun ap viv, kòman zòn mwen ye, kòman peyi m ye osinon tèl peyi ye. Donk ou dwe pote enterè. Ou dwe gen lanmou tou antanke kretyen. Gen lanmou pou pwochen w, ap pèmèt ke ou wè, jan entèl ye la, se si li nan sitiyasyon difisil. Byenke sitiyasyon difisil la pa atenn ou, men vi ke ou te pote enterè avè l, ebyen, ou kapab aji. Donk, pou m ka deklanche yon ide de pwojè, m dwe pote enterè a yon kominote. Pa rapò a kominote sa, ou ka rive wè, a tèl kominote gen tèl bezwen. A tèl kominote pa gen dlo pou yo bwè. Tèl kominote pa genyen kouran. Tèl kominote pa genyen travay. Ebyen, de la etan, ou pral analize bezwen sa. Yon fwa ke w pote enterè a kominote a, ou pote enterè a pwochen w lan, ou pote enterè a mari w oubyen madanm ou, a pitit ou, paske nou tout konsène, ebyen ou pral chita pou fè yon analiz pwofonn, pou w ka gade kòman, ki anplè sitiyasyon an. E se la ide de pwojè a pral vini. Donk, Neyemi, lè l t aprann ke, a, miray la kraze wi, Neyemi. Pèp la pa nan yon sitiyasyon, pèp la nan yon sitiyasyon ki trè difisil wi, Neyemi. Sa a se te pawòl ke m imajine Anani petèt te di Neyemi. E se la Neyemi pral, pandan ke l fin pote enterè, li pral analize. O, kijan pèp mwen fè nan yon tèl sitiyasyon? E sa ta pral atriste l, e Neyemi ta pral fè de. pral fè dè analiz apwofondi, sa ki ta pral mennen li avèk yon ide de pwojè ke nou tout konnen ki se konstwi miray Jerizalèm. Donk, pou ou menm ou konstwi miray Jerizalèm nan lavi ou, nan lavi pwochen w, nan kominote w, pou gon ide de pwojè, ou bezwen pote enterè, ou bezwen prete atansyon avèk lòt moun. Pa egoyis, pa wè tèt pa w sèlman, pa sèlman kritike sitiyasyon yo wè mal, di a yo merite l, sa te dwe pi mal pou yo, men okontrè, ou dwe gen lanmou, ou dwe gen kè sansib, e de la etan, ou pral kòmanse reflechi pou jwenn yon solisyon ki pral ede kominote sa avanse, ki pral ede madanm ou avanse, ki pral ede mari w avanse, ki pral ede pitit ou avanse, ki pral ede legliz ou avanse, ki pral ede peyi ou avanse. Donk, nou kase randevou avèk ou, nou eseye pou yon pwochèn emisyon, pandan ke n ap espere ke premyè leson sa, w a va chita e w a va medite davantaj sou li. Nou espere ke seri emisyon sa va kapab itil ou pou ou menm ou kapab mete an èv pwojè sa, reyalize li, atenn objektif ou, menm jan Neyemi li menm li te kòmanse pwojè sa e ke Bondye te gide li. Donk nou si ke Bondye li menm la va gide nou e nan reyalizasyon pwojè ke nou va genyen yo. E nou kase randevou avèk ou pou yon lòt emisyon Levanjil a vi.